Gen diferans antre andirans e pwoblèm pa ka kanpe. Vin gade sa mezye. Kote nou? Rale kaye nou. Ann ale. W ap bezwen ke depi w fè sa, madanm ou pa ba w bon ti bouyon, ti tayo kabrit apre, rele polis. Di polis madanm ou pa renmen w. Men sa m fè. Mwen pran kèk grenn sitwon. Mwen lave li. Mwen pa lave li kote vwazen an p wè m. Mwen ale anba kabann mwen, mwen lave tout sitwon yo pou vwazen pa wè m paske sa mwen poko ka ba w ladan l vwazen. Se sèl yon fason pou mwen ba ou se si ou pataje videyo ba tout lè jòj yo. Nou kontinye. Pran sitwon yo kounye a lè ou fin lave yo. Fann yo an divès moso. Lè ou fann sitwon yo an divès moso, li ede, osinon ann itilize mo sa pito, li fasilite blenndè a fè travay li pi rapid, pi fasil. Epi vide. Sa k pral pase? Mwen pral pran sitwon, mwen pral melanje yo avèk sa w ap gade la ki se melon, watermelon. Ou pa bezwen fè kòmantè long. Di bartender vide melon atè. Lè ou fini gen tout engredyan sa yo, ou pral wè mèvèy monchè. Se mwen k pou ba w. Ou pral konplete li konnya avèk yon ti siwo myèl. Si ou pa gen siwo myèl, ou gen rapadou pa vre? Ebyen mete rapadou. Ah men si w ap kale m kale m madam. Avèk yon ti siwo myèl, mwen pa di sik blan ni sik krèm, siwo myèl. Epi vide yon ti dlo madam. Mwen pa konnen ki pwoblèm mari w, men afè pa ka ba ou at least 30 minit sou kabann nan, sa fini. Kòman ou pral konsome li? Fè li pou mari ou. Ba li li 2 fwa pa jou. Apre li fin dejene epi apre li fin soupe. M ale. Blende. Ou pral kite li blende, byen blende paske ou konnen nou pa t retire po sitwon an. Gen moun ki pral di bartender poukisa ou pa retire po sitwon yo? Madam, monchè, se rezilta w bezwen. Po sitwon an se yon vitamin li ye otomatik. Si w te konnen avantaj po sitwon gen ladan l, ou t ap manje po sitwon plis ke diri. M konnen w renmen ti diri sòs pwa, men sa a li pi bon toujou. Paske kò a se ou menm ki pou pwoteje l, se pa doktè k ap di w tout bagay. Si m manti, nenpòt gason k ap viv Etazini demanti m. 25 pousan gason Etazini gen pwoblèm andirans. Bartender Jòj pa ka ladan l monchè. Bon e mwen k ap ban nou. Vide madam. Depi se yon nèg k ap viv Etazini k ap travay anpil, 25 pousan nan yo gen pwoblèm andirans. Sa k fè m pa di 50 pousan, se pou m pa ale nan prizon. Paske bagay yo konplike, se Etazini w ap viv papa. Fò w pa foure bouch nan tout bagay mesye yo, ok. Pa konsome li apre rapidman w ale nan relasyon seksyèl. Fè li. Mete yon wòch sou kè ou, tann 15 jou apre ale nan batay. W a ban m.